Depi ke m ap fè fim, m ka di anpil nan moun tankou m, reyalizatè, nou gen de objektif. Objektif pa m lan, se te Sundance. Jodi a la, gen yon trè bòn nouvèl pou fim sa, aprè otan de tan de pakou e de peripesi. E se Sundance Film Festival, pi gwo festival fim endepandan nan mond lan, e nou gen yon seleksyon nan festival sa, e se sa k fè jodi a m santi m byen. 10 long ane trè, trè konplike. Ekip la, se pral Gilbert, e Bruno, mwen menm, e Gaëtan, pwodiktè k ap swiv nou de lwen. E nou pral fè dèzane e dèzane de travay e ki pral bay fim sa, ki pral pran 10 an pou nou fè. E nou pran tan pou nou rankontre tèt nou pandan n ap travay ansanm. O depa, se yon gig, men answit, nou vin ap travay ak Bruno pandan lontan. Dayè, e se la m pral konnen ke Bruno se yon névrosé du travail. Gon anekdòt fondamantal, pa egzanp, se ke, e se pral yon moman kle nan travay nou. Nou te gen yon deadline, e nou konnen te gen pou nou travay jiska petèt minui, 1 è di maten, pou nou te ka meet deadline sa. E gon moman, Bruno te t ap viv yon bagay trè difisil nan lavi l, madanm misye te gen de sousi de sante, e se te yon bagay ki te ka antre vi a trepa, ekstrèmman enpòtan. E lè misye pran nouvèl yo nan telefòn ke bagay la trè konplike, misye kontinye travay. Nan reyinyon nou di nou pa fè sans pou kanmòt pou al sa demonte kanmòt lan pou al sa remonte. Mwen menm, milye m sòti an, ou pati avèk lide ke lè nèg konsa, cuillère en argent dans la bouche, et cetera, se kòm de eritye ki abitye jwenn tout sa yo bezwen. Ou konprann, ou gon ide de feneyan pa rapò a sa. E wè nèg la kontinye travay nan yon moman osi kritik, li kreye yon apresyasyon. Mwen, m pral gen de sousi de sante pandan peryòd tounaj fim nan. M pral pran pwa, pèdi pwa, m pral fè yon depresyon pandan tounaj fim nan, m pral etidye Kanada, fè 2 zan deyò, e retounen avèk de bagay trè konplike. M pral marye pandan fim nan, m kwè, e nèg yo pral fè pitit yo pandan fim nan, mwen m poko gen timoun. E donk, gade pwòp patnè w k ap vin papa, eksetera. M pral gen Wolafton Mercure ki ko-aktè ansanm avè m nan fim nan. Nou pral patnè, depatnè, repatnè pandan fim nan, epi finalman nou vin gen de lòt konfli. Anpil bagay pase, men nou pral menm nan yon pwosesis de divòs pandan fim nan tou. Gen moun ke yo kidnape pandan tounaj la, nou gen 3 teknisyen, 2 dominiken e egalman yon teknisyen ayisyen, Ti Nèg, ki te tradiktè pou nou, ke yo kidnape pandan yon long peryòd. N ap trete sijè kidnaping nan fim lan, epi la réalité nous a rattrapés. Se tout pwoblèm fout an Ayiti a tou ki se konsekans yo, ou konprann? Epi lè yo vin kidnape mesye yo, bon, ou gen kidnaping lan, ou gen aspè twoma a, epi ou gen afè ke 3 ka blan deside ke yo menm y ap jete yo. Gras a Dye tou, ekip ayisyèn nan te ban m bon bakòp, tout moun te la avè m, tout moun ap di m, Bruno, n ap fini fim nan, m pa ka ap fè yon fim sou kidnaping, y ap kidnape moun yo, epi nou menm nou n ap kanpe fim nan. Non, nou pral kontinye fim nan, n ap fini fim nan. Donk tout ekip lan te la avè m, lè blan yo wè jan kòmsi gon espri dekip, yo kòmanse ap reflechi, yo kòmanse ap di gèt, bon, genlè si nou ale, nou genlè pral rate yon bagay. Epi nan achte tan, achte tan, yo vin lage mesye yo. Annik lage mesye yo, m di, e yo voye nèg yo, alò yo fè 3 jou nan komisarya, katriyèm jou la, yo voye yo Sendomeng, m di, senkyèm jou, n ap chout. La m te toujou gade l, e li la toujou. Él tiene la camiseta todavía y es esta camiseta que él va a usar. Ok, ok. Ayisyen dwe wè fim nan. Kisa? Fòk Ayisyen wè tèt yo alekran. Si nou, se si ke nou se, n ap rakonte istwa lavi nou an imaj, e li enpòtan ke moun yo relativize, yo wè tèt yo alekran. Paske si nou pa gen istwa nou k ap rakonte, nou pa gen memwa kolektiv nou k ap kontinye vwayaje, kilti nou, epi kilti nou ap disparèt. Donk se pou sa sinema, jisteman, se pou mwen se yon zam, se youn nan pi gwo zam ke ou ta ka konsidere atravè lò. Gon validasyon ki pral fèt le 22. Le 22, se kòmsi yo pral di, ok, mesye sa yo ka fè fim, yo ka pòte yon pwojè, yo ka jere lajan, e yo ka rive nan yon festival de klas A, ki se youn nan pi gwo festival sou planèt la. Donk, yo pral, sa vle di ke nou ka fè yo konfyans pou nenpòt ki pwojè apre. Ke se swa yon seri, ke se swa yon dokimantè, ke se swa yon fiksyon. Donk, sa a, li enpòtan anpil paske li valide nou. Li valide otan Musca, otan ekip la, men otan Ayiti. Sa vle di, Ayiti ka fè fim. Se pa paske fim nan an kreyòl ke l pa ka travèse fwontyè. Sa pa egziste. Emosyon rete emosyon. Se yon bagay imen. M panse si se yon avanti pou m te refè, m t ap refè l ankò, men pa menm jan an. E petèt ke konesan Bruno kounye a, e gwo nevoze menm, ki pa janm sispann eseye pwofile yon imaj, petèt ke m t ap fè plis atansyon. Pèsonèlman, m panse tèt mwen trè dwat, men m panse ke mwen gen yon nesesite de eseye jwenn sa mwen panse ki se pèfeksyon an. Sa pa vle di se la pèfeksyon non, se sa mwen panse ki bon an. E mwen antete tèt mwen, donk mwen gen dwa pratikman gen de tòk ke m just bloke tèt mwen a eseye jwenn yon bagay e m ka fè nenpòt kisa pou m jwenn li. Epi ou fè anpil moun, anpil moun gen moun ki ka menm prèske rayi w, ou konprann mwen, e vreman m ka di sa, mwen gen yon ekip ekstwòdinè paske pou tout sa m fè yo pase, e wè, yo pase anpil mizè. An nou fè pèkitan, se pou sa m di w, fè tout enteryorizasyon, tout ti travay pèsonèl ou a, pou ka rive la. Jan misye t ap di a, si se pa manje pou m pa manje, m just kòmsi pouse bagay la o maksimòm pou lè m rive nan moman an, just tout bagay sòti. Bon, Se nou tout m panse gon ti kote de foli lakay nou. Let's try with it.